Mizik la se kè sote. Nou la, n ap kenbe 13 seksyon plis katye Twen an. Nou konnen Wa Chenè, se pa nou l ye, nou konn kiyès ki Wa Chenè a deja. Lemonn antye, paske kote m ye la, m anlè nèt, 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 nèt. Bagay la se konsa l ye, tit mizik la se Kè Sote. Epi nou gen 11 22 tou, ki nan kwizin nan dèyè a la. Konprann? Talè la nou pral pase sou 11 22. Nou gen yon jan n ap fè bagay la nou menm Sakre Kè. Se sèl nou menm k ap fè l konsa. Nou menm nou p ap fè djòlè, paske se yon bann ki chaje a sipèsta. E pa yon bann ki chaje a atis non, yon bann ki chaje a sipèsta ladan l. Lè m pale w de sipèsta avèk atis, se gon gran diferans ladan l. N ap travay, epi n ap vin pou fanatik la. Mizik Jeannot Etienne, selèb maestro Jeannot Etienne. Dezyèm mizik la, mwen m p ap ka di w anyen de li, paske mèt mizik la men l bò kote m nan. Louko Gran Black! Bon, m kapab di ke monchè, se yon trè bèl eksperyans, bon, yon bèl ekip, epi yon bèl jwè. Anyen pa deranje epi n ap fè bagay yo. Monchè fòk mwen di w ke premye ane m nan bann nan, m fwonte avèk yon maestro Jeannot ki trè motive, epi ki ban m anpil libète. Eskize, selèb maestro Jeannot. Selèb la. Ki ban m anpil libète pou m fè tout sa ki anndan mwen, pou m kapab satisfè epi piblik la. So, n ap fè bagay yo man jan ke nou dwe fè l. Bèl ekip epi n ap fè gòl. Anyen pa deranje. Jiska prezan, ou se yon Louko ki konfyan, se yon Louko ki alèz. Trè konfyan, jan w vire l, ba w. Nou pale, nou pa ènmi pèsonn moun. Ou konprann, se mizik n ap fè, e tout moun, ou konprann, se zanmi nou, ou konprann, alò sa k vre zanmi nou, ou konprann, nou toujou pale, epi bon, n ap jere, ou konprann, sa nou gen pou n jere, anyen pa deranje. Ah, boul pè a ap fè tout bagay ane a. Boul pè a, wi. Oh, wi. Boul pè a mizik ou, eksperyans, kisa l ye, ojis? Se jis yon repons. Ou konprann, se yon repons ke m bay ansyen bann mwen, m kapab di, epi anyen pa deranje, ap kite l mache. Ki ansyen bann ou? L'affaire de Rose. Se sa. Ok. Monchè, ane sa, e te vè vin pi rèd, wè pa wè, n ap sòti 3 mizik, ou konprann? 3 mizik, e ane pase nou pa t gentan mèt di lòt mizik nou te genyen, nou pa t gentan jwe sou beton an, men m panse 3 mizik sa n ap mete yo ansanm avèk sa ane pase yo, epi kounye a n ap fè yon fòm de konpilasyon, epi pou nou fè bann nan jwenn yon viziblite ki pi enòm. M santi vi a strès ki gen nan peyi an, e m di Maestro Jeannot anpil respè e pou travay li. Paske w konnen vi a strès ki genyen, gen yon seri de nèg ki vin dekouraje, e kòmanse sou mwen rive sou yon lòt, e m jije se bon, m jije se bon paske travay yo vrèman nou te vin ap rate sou yo. E m wè n ap bay kalite pèfòmans sa n ap bay la la, ke e pa san djòlè, e m jije n ap travay. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Nou la n ap travay, menm lè moun ap pale, y ap voye moute, mwen m Sakre Kè, m ap toujou ret Sakre Kè, w konprann? Se konsa l ye, nou la n ap travay. Gen de bagay k ap pase moun pa ka konprann. Etwal Sakre Kè ap file moun pa ka kenbe l. Se konsa nou ye nan studio a la, ou konprann? Way, gen de bagay k ap pase moun pa ka konprann. Etwal Sakre Kè ap file moun pa ka kenbe l. Gen anpil moun depi yo wè nou kè yo sote. E poutan nou pa menm sou bò yo. Gen anpil moun depi yo wè nou kè yo sote. E poutan nou pa menm sou bò yo. Relax! Bon, poukisa w wè Sakre Kè, kè w sote? Nou sòti nan gran katye jeneral nou, ri Lalibète. Nou pran vil la jan n vle paske se pou nou l ye. Chaye ap, chaye ap, refè l ankò. Wo, o, o, ye. G Clef, enjenyè move, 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 move. Ou nan kwizin nan wi la. Gade Mike machann rara. Way, yo rele m Sakre-Kè, ou pa konn afè moun. Moun yo fè konplo pou nou pa monte pi wo. Yo rele n Sakre-Kè, nou pa konn afè moun. Moun yo fè konplo pou nou pa monte pi wo. Konsa gen moun ki di yo se zanmi nou, nou pa p okipe yo, se kouto de bò. Konsa gen moun ki di yo se zanmi nou, nou pa p okipe yo, yo se kouto fa. Yeah! Gad sa lajan fè, Sakre-Kè fè nan rara Leyogàn. Jan m wè w la, ou ka depanse, se atò n relax.